Kòman sa ye? Ki mizajou k gen nan kesyon TPS lan? Anpil kesyon ap poze. Gen moun ki di yo soumèt aplikasyon sa fè yon bon bout tan, yo pa gen repons. Ki mizajou k ap fè pou nou nan sans sa? Bon, bèl kesyon, Mèt Boudy. E ankò, wi, pwoblèm TPS sa ba, se yon pwoblèm ke l ye. E m di pwoblèm TPS ki egziste, anpil moun ranpli aplikasyon I-765, ki se kat travay la, I-821 an, se sa nou rele TPS lan. E jiskaprezan, gen moun ki fè byometrik la, sa n ta rele an kreyòl la fè finger-print, anprent yo. E jiskaprezan, yo poko jwenn kat travay la avèk lèt TPS la pou y al fè sosyal yo. Gen moun ki aplike aprè, ki fè finger-print, anprent yo jwenn. Gen moun ki aplike avan ki poko jwenn. Gen moun jiskaprezan ki poko janm jwenn yon lèt pou y al fè byometrik la, sa n ta rele anprent la. Se pwoblèm nan se nan imigrasyon ke l ye, ke sa ke tout moun yo kapab fè, kenbe resi ke w te genyen an. Li trè enpòtan si w pa t chanje adrès. Paske si w chanje adrès, fòk ou te ranpli yon fòm voye nan imigrasyon pou yo fè swivi avèk ou menm. Gen moun ki chanje adrès ki pa notifye imigrasyon, de se fè gen lèt ki ka vin jwenn ou ke w pa jwenn. Sa vle di si w chanje adrès, menm si w poko te resevwa yon repons de imigrasyon, dimwens de aplikasyon w te voye an, fò w notifye imigrasyon ke w chanje adrès. Wi, lè ke imigrasyon voye yon lèt sa nou ta rele akize de resepsyon an ba ou, lè w te ranpli fòm yo, ou voye de fòm ale avèk lajan an, de foto paspò, eksetera, era. Kounye a, yo ekri w, yo di yo resevwa l. Kounye a, si w te abite nan adrès A, ou pral move nan adrès C, avèk resi sa w genyen an, ou ka ekri imigrasyon konfòm, paske se AR 11, ou ranpli li online, ou prente li, ou voye, ou siyen, ou voye l. Sèlman, pa fè l sèlman online, senpleman pou fini, ou fè l online, ou prente sa w fè online la, ou voye l ale, sa vle di ke ou te nan adrès A, w al nan adrès B, adrès C, eksetera. Sa vle di ke si imigrasyon ap ekri w, l ap ekri w nan nouvèl adrès la. Men gen moun ki gen tandans, pi senpleman, yo chanje adrès yo nan ofis, nan lapòs, yo pa chanje l nan imigrasyon, sa kreye yon pwoblèm kèlkefwa pou jwenn dokiman. Si ke w pa chanje adrès, ou resevwa akize de resepsyon an, se I-765, I-821 an, ou poko jwenn anyen toujou, nou kapab kontakte imigrasyon, li pran du tan, ok, nou kapab ale online tou, nou fè yon inquiry, mande sa k genyen nan dokiman m nan. Men, m vle fè tout moun konnen, se anpil moun k ap tann, se pa yon pwoblèm an swa ke w genyen, sof si w te chanje adrès, ke w pa t notifye yo, lèt la vini ou pa jwenn li. Li ta toujou bon rele yon moun ki dwe de la matière, dans la matière, kapab ede w sa k ap fèt la la. Si w nan Boston, ou ka vin nan biwo a la, nou tcheke l pou ou, men si w lòt kote, bon, m kapab fè yon ti chans pou ou. Nous sommes au mois de septembre, yon moun ki te fè aplikasyon jis jodi a, li poko jwenn anyen, li poko gen repons. E nou kwè ke an fevriye, e moun ki te aplike yo, ou dimwens TPS ap ekspire. Byen si. Kisa w ta va konseye yon moun? Bon, pwoblèm nan ki egziste a, gouvènman ameriken ap fè lajan, fò nou konprann sa n ap reyalize a, paske si w ban m yon TPS k ap fini an 2023, fevriye 2023, jiskaprezan m poko jwenn kat la. An nou di bon kat la an desanm, sa montre ke sèlman m gen kat la pou mwens ke 2 mwa, 3 mwa nan men mwen. Èske TPS ap renouvle ankò? Nou pa nan yon pozisyon pou nou di TPS ap renouvle. M trè optimis. M panse ke l ka renouvle, sa depan ki prezidan ke w gen an 2024. Si Biden retounen kòm prezidan, li ka kontinye l. Men m twouve ke yo pa t ede pèp la vrèman vre nan fason jan, don jan yo te di y ap ede pèp la, paske gen moun ki gen tout tan sa ap tann, yo peye kòb yo jiskaprezan, yo poko fè fingerprint, yo fè fingerprint, yo pa janm jwenn kat la, e sa kreye anpil pwoblèm lakay fanmi ayisyèn nou yo. Gen yon lòt pwen nou vle avanse, ou gen dwa poko jwenn anyen, epi imigrasyon voye mande w pou bay plis evidans. W ap resevwa yon lèt ki gen 3 ou 4 fèy papye jòn anndan l k ap mande prèv ke w konn peye kay, prèv ke w ap travay, prèv ou fè transfè ann Ayiti, prèv ke gen machin, prèv, yon seri de prèv ke y ap mande w. M ankouraje tout moun yo, si w ap travay ou pa gen sosyal, se ti bagay w ap demele w, se Ayisyen nou ye w ap demele w, ou pa ka di imigrasyon w ap travay, ou pa ka voye taks ale. Sa w gen kapab fè, si w se manm a pa antye de yon legliz, pastè ka ekri yon lèt pou ou, di ke ou te rete nan peyi a depi lè w te antre a, ou pa t kite peyi a. M pa konseye nou pou nou voye resi transfè, paske si w voye resi transfè kote w ap travay, ou voye kè sa. So, fò w konprann, imigrasyon, yo trè, se dè sikològ, dè avoka, yo konn sa y ap fè a. So, l ta bon avan w voye yon dokiman ale, panse avan, paske ou p ap travay kòman w fè yon lwe kay, ou p ap travay kòman w fè ap voye transfè an Ayiti. Li ta toujou bon, yon lèt lopital, yon bil lopital, wi, men m ta konseye nou, sa k pi si a, ke anpil moun mande mwen, se yon lèt ki di yo fè pati de asanble a. Si se manm asanble a yo ye, m toujou ekri yon lèt, m di wi, manm sa a te nan legliz la depi tèl lè, tèl lè, tèl lè, e m ka, m ateste ke prezans li nan peyi a, depi lè l te rantre a, l pa t janm kite peyi a. Se sa, se sa. Bon, nou p ap rete tade twòp sou sa, pouvi ke kesyon dosye TPS lan, nou sanse o nivo de rankont, espesyalman sou Tele Louange, avèk prezans ou, kabinè avoka, e ou pale anpil sou kesyon sa a, nou sanse epuize l. Family reunification, regwoupman familyal, se yon sijè k ap fè pale anpil pale. Kisa ke w kab di nou de sa? Èske, m pa konn kote m kòmanse, èske yon moun k ap rele pou aplike, pou l kab benefisye de priyorite sa a, kisa w kab di nou de sa? Bon, bèl kesyon, men avan ke nou reponn kesyon regwoupman sa oubyen family reunification sa, nou ta bezwen bay yon ti update a tout moun k ap rele agoch adwat pou azil politik la ke nou te panse ke nou ta fè an 2, 1 minit ladan l. Nou toujou di sa, si w t ap viv Brezil pandan 6 an, 7 an, Chili 7 an, ou te deja rezidan nan peyi sa a, ni Meksik, l ap fò e difisil pou kalifye pou yon azil politik. Paske gen yon kritè pou aplike pou azil politik. Ou te pèsekite par le gouvernement, ne pas un individu. Par le gouvernement et ses associés, le gouvernement, akoz ideyoloji politik ou, ou te pèsekite akoz oryantasyon seksyèl ou, ou te pèsekite akoz kwayans relijyez ou, ou te pèsekite akoz apatenans ou nan gwoup, nan sendika, eksetera, eksetera. Sa vle di ke anpil moun ki rele kabinè a, se moun ki deja viv Chili 5 an, 3 zan, 4 an deja, ki fè pitit nan peyi lòt bò a deja, ki te rezidan nan peyi a deja. An nou di ou te pèsekite an Ayiti an 2017, men ou fè an 2016 pa egzanp, ou fè 6 an deyò, kiyès ki pèsekite w ankò? E pou ke ou aplike, fè aplikasyon azil politik la, li osi fasil kòm de lo a bwa. Se yon fòm ou ranpli. Men se pwouve ke ou se reyèlman ou rankontre kondisyon ki dwe reyini yo, yo reyini pou kapab jwenn azil politik la. Ou ka aplike pou azil politik, yo ba w kat travay la, sa pa di pou otan ke azil politik ou a apwouve. E gen moun ki gen TPS nan menm espri a tou, yo deside pou yo aplike pou azil politik. Fò w fèt atansyon. Fò w fèt atansyon paske pou aplike pou azil politik la, fò w panse a ki dokiman ou pral bay kot la, ou pral bay tribinal la. Paske lè avoka w la ale nan tribinal la, li menm li pral di ke ou se yon kandida, ou merite azil politik la, baze de tèl fè, tèl fè, tèl fè, tèl rezon, tèl rezon, tèl rezon, tèl rezon, fò nou pwouve l. Si yo bat ou an Ayiti pou l te nan manifestasyon, ou gen dosye medikal ou, ou gen rapò lapolis, menas ki te fèt. Se pa yon endividi ki atake w. Se pa paske gen kidnaping nan zòn kote w ye a. Se pa paske gen ensekirite nan Dèlma, eksetera, eksetera, w aplike pou zòn la. Se paske ou te viktim nan men gouvènman e sè asosye akoz ideyoloji politik ou, akoz oryantasyon ou, kwayans relijyez ou, eksetera, eksetera, era. Sètadi ke avan w mete yon aplikasyon, li ta bon pou jwenn avèk yon moun ki pou ede w konprann. E fò w gen yon istwa. Mwen te Lavalas, m te sipòte Lavalas, gwoup la te vle nan zòn nan te vle m PHTK, m pa t vle PHTK, epi se rete m rete m wè yon gwoup bandi ame du gouvernement, asosye du gouvernement, di m si m pa kite asosyasyon nan politik sa, oubyen m t al nan manifestasyon kont Petro-Caribe. Fòk ou gen de dokiman pou pwouve avèk jij la, paske lè w al nan tribinal la avèk avoka pa w la, imigrasyon li menm l ap voye, depatman jistis ap voye aplikasyon avoka pa l. Oh, nou konn sa. M pral, ou pral avèk avoka Ricardo Bonachi, e imigrasyon li menm tou, l ap voye avoka Baudy Omicil. So, Ricardo ap di A, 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 Ricardo ap di B, B, B. Kounye a, lè m pwouve A, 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 jij la ka pran yon desizyon favorab a mwen menm. Men si ke m pa vin avèk pyès dokiman an men, jij la pran yon desizyon favorab kont mwen menm pou le département de la justice. Ok? So, m kwè tout moun trè klè, avan w mete yon aplikasyon azil politik, pale yon avoka ki konpetan nan matyè a, ki konn sa l ap fè a, ki pou ba w. Ou ka peye yon konsiltasyon, konsiltasyon pa gratis. Li toujou bon, ba yon ti kòb, ou vini, li fè inèdtan ansanm avèk ou, li di w. M pa ka ede w jwenn papye an Ayiti. M tou di w moun sa. M ka ba w konsèy, di sa w bezwen pou nou met aplikasyon. E m di tout moun, si w pa gen dokiman, mwen p ap mete aplikasyon an pou ou, paske si w genyen, m se pi gwo avoka ki egziste. Si w pèdi tou, ah, se paske m te pran avoka ayisyen. E m di tout moun, m pa yon avoka ayisyen, m se yon avoka ki pale kreyòl, ki pale fransè, ki pale anglè, ki konprann de twa mo panyòl. M pa avoka ayisyen an swa. Men m ka kominike ansanm avèk ou nan yon langaj ki pou ede w, m pa vle moun di avoka ayisyen. M reprezante ni blan, ni nwa, m gen anpil kliyan lòt nasyon, yo pa rele m avoka ayisyen, yo di m vin wè avoka Ricardo.